Byenveni sou Ti Simbo Podcast, non m se Steve Isidore. E nou konnen podcast sa se de bagay m ap fè. Si w gen yon kesyon, ou toujou ka voye yon mesaj pou mwen sou Facebook, Instagram, WhatsApp, nan 863 333 50 52. And si m gen yon bon repons, m ap ba w repons lan. Si m pa konn repons lan, m ap chèche yon repons pou ou, epi m ap ba w ki resous ou ka itilize pou w ka jwenn repons pou kesyon w lan. Dezyèm bagay lan se ke chak semèn, mwen prezante yon nouvo ide pou mwen ka ede ou menm avanse nan lavi w. Pa gen okenn pri pou sa, gratis, se jis yon byen m ap eseye fè. So, semèn sa a, pou m kòmanse, mwen vle kòmanse avèk yon eksperyans mwen te fè an 2009. Paske an 2008, te gen yon resesyon, and li pa t vrèman afekte m, jis otan 2009. Kounye a, apre resesyon an vini, mwen vin wè ke apre 2 mwa, pòch mwen razè, m pa t ka peye bil mwen, m ap pran overdraft, m wè bagay yo gagòt nèt nan lavi mwen. So, lè m kòmanse rebati tout bagay, mwen te di, kijan fè m rive nan epòk sa? And premye bagay m reyalize, se ke te gen anpil bagay de kòb ke m pa t konnen. Paske m se yon moun m ap travay depi m gen 13 an, and imajine w, apre yon mwa, 2 mwa, m gentan gen difikilte peye bil mwen. So, lè m wè m pa t konnen de seri de bagay, m t ap pale avèk yon mesye, lè fini mesye an di m, èske w travay di pou kòb ou? M di wi, m travay di pou kòb mwen. Li di sa se premye erè w. So, li te sijeste enpe liv pou mwen li. So, depi lè sa, mwen kòmanse li liv yo, and mwen vin wè ke lè w ap touche, fò ke ou gen yon metriz, fò gen yon sistèm, kijan pou sere kòb ou, envesti kòb ou, depanse kòb ou, peye bil ou, etsetera. And imajine w ke pifò nan nou, tout granmoun, nou fè pifò nan lavi nou, n ap travay pou kòb, men ki kantite tan ke nou envesti pou n aprann kijan pou n jere kòb n ap travay pou li an? So, si w ap dispone prèske tout lavi w nan yon bagay, m wè l fè plis sans pou tout moun ta envesti yon ti tan pou yo ka konnen kijan pou yo jere sa y ap spend lavi yo ladann nan. So, se pou rezon sa a, jodi a, m ap fè djòlè a sa m genyen. M devan liv sa yo. M konnen tout moun se bèl machin, soulye, papye katalòg y ap fè, men se liv m ap montre nou jodi a. Se la ke mwen jwenn enfòmasyon ke m ap eseye pataje avèk tout moun k ap swiv Ti Simbo Podcast lan. So, m konnen tout moun okipe, m pa voye tout moun al li liv. Gen plizyè jan ke nou ka aprann bagay diferan, men li enpòtan ke pou nou fè desizyon an ke n ap konnen plis de kòb ke nou te konnen ane pase. So, si se Ti Timbo Podcast w ap swiv, si se yon liv w ap li, gen audiobook, gen defwa audiobook yo, ou ka jwenn yo sou YouTube. So, sa vle di si se 10 minit pa jou sèlman ou disponib pou sa, oubyen 10 minit chak samdi pou disponib pou sa, si w aprann yon ti kras chak semèn, w ap wè apre 2 zan, 3 zan, lavi w ap chanje anpil, paske w ap vin, m ta swete w ap vin pratike sa ke ou aprann yo. So, se konsa, nan ti chanjman, tou piti, tou piti, tou piti, ki fè nou vin gen yon rezilta byen lwen, ki gwo, byen lwen nan future an. So, yon egzanp pou m montre w kijan sa mache, se tankou, si w wè yon moun jodi a ki gen 300 liv, se pa yon sèl jou l chita l manje yon plat diri, li rive a 300 liv la. Sa vle di, se de jou an jou, l ap manje manje k pa bon pou li chak jou. Lè fini, yon jou, w wè l moute sou pèz lan, li vin peze 300 liv. Men si moun nan te gen yon pi bon edikasyon, li pa t ap fè sa, li t ap manje yon jan ki t ap bon, lè fini l ap wè l t ap ka manaje sante li. So, se menm jan avèk kòb lan. Si w wè ou gen 10 an, 15 an, 20 an w ap travay, lè fini ou pa vrèman gen anyen pou montre pou li, sa vle di se jis yon bagay ke w pa konnen. Se pa, ou pa parese, se pa okenn bagay konsa, se jis ke gen ti bagay diferan ke ou ka fè, k ap fè bagay yo pi bon pou ou. So, m ta swete ke ou vrèman apresye enfòmasyon an. M ta swete ke ou peze ti bouton like lan. Si w vle, ou ka pataje l sou paj ou an. And tout moun ki te pataje dènye videyo m te fè a, mèsi anpil, m apresye sa, paske se yon gwo afè li ye pou wè ke sa m ap di an enpòtan ase pou mete l sou paj Facebook ou. So, m vrèman apresye l. A la semèn pwochèn, pase yon bòn jounen.